Manman, ou se kè m, ou se vi mwen. Pa vle pèsonn touche w, manman, ou se kè m, ou se vi mwen. Manman, ou se kè m, ou se vi mwen. Pa vle pèsonn touche w, manman, ou se kè m, ou se vi mwen. Mwen prè pou m fè tout sa w vle, manmi. Oh, m pa vle vin fè w fache, wi, fache. Se ou ki fè m egziste, sakrifis ou yo m p ap bliye. Lè w pale mwen vle tande, nan ou mwen vle limyè briye. Manman, ou se kè m, ou se vi mwen. Pa vle pèsonn touche w, manman, ou se kè m, ou se vi mwen. Manman, ou se kè m, ou se vi mwen. Pa vle pèsonn touche w, manman, ou se kè m, ou se vi mwen. Ki non se? Abraham? Wi. Bonsoir. Bonsoir, monsieur. M ap kòmanse a pozitif yo. M dekouvri yon talan lakay ou e pandan w sou enstriman. Sèt, te difisil pou te adapte w avèk kòmansman, men lè ou ban m pwisans vokal la, lè w sòti vwa w la, m pa t, bon, pandan tout prestasyon pase yo, m pa t wè pwisans sa nan vokal ou. Donk jodi a ou itilize l, donk se byen sa. Apa de ti detone ou fè, Otniel ou menm fòk ou aranje w, fòk ou aranje w maes. Ou konprann? Avan ou te jwe la ou te sipoze tcheke. E poutèt sa check sound nan la. Ok, pou ou te fè check sound. Ok, avan menm atis la te moute. Sa te sipoze jere. Kapasite ke ou genyen pou rejwenn ou chak fwa ke ou pèdi, mwen menm lè yon atis sou sèn, ou gen sa kòm kapasite, m respekte l paske se pa yon bagay ki fasil ditou. Donk ou jere l trè byen, Barthelmy, sa vrèman, vrèman, vrèman m apresye sa. Abraham, Abraham, m panse gita w pa t, m pa ka di gran choz, poukisa paske gita a pa t soti ase. Epi gon bagay m toujou di, lè w ap jwe avèk yon sèl grenn enstriman, mizisyen yo m toujou di sa, jwe grav ke posib. Paske ou pa gen bas, ou pa gen batri, plis ou jwe grav. No, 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 nan tablatchou la, kote ou t ap jwe a, m panse w ap jwenn vwa, m panse lè w ap jwe sou nòt ki pi grav yo, li pi fè sans. Men apre sa, m panse se te yon bèl prestasyon. Aplodi, aplodi, aplodi l mwen silvouplè. Jean-Marc genlè gen kèk bagay l ap di. Yep, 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 poko ale, poko ale, Abraham, poko ale. E pwoblèm ki genyen tou, se pa paske pwoblèm check sound nan poze, men lòt bagay ki genyen, se ke Miss Kali genlè pa t travay ase avèk Otniel. Donk, nan kesyon jesyon akò yo, gita te sòti, gita te sòti. Gita tèlman sòti byen, Miss Kali kòmanse sou bon akò a. Li kòmanse sou bon akò a. Donk, kounye a la, Miss Kali vin pa kwè nan tèt li. Donk, m pa konnen, li pa kwè nan tèt li, li pèdi, epi li rekòmanse, li rekòmanse ankò. Donk, kounye a la, lè l rekòmanse, li vin detone, Otniel pèdi akò a. Otniel pèdi akò a. Donk, Otniel fè tout mizik lan ap chèche, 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 chèche. Donk, sa yo, e pa lè w gon enstrimantal nan zòrèy ou ke li nan ti telefòn ou, kas ou nan zòrèy ou, ou al nan kwizin nan, li avè w, non, sa son mizisyen. Donk, fòk nou aprann jere sa. Donk, n ap fòme de moun ki pwofesyonèl depi kounye a. Wi, se yon sipèsta, donk, se yon gwo atis, m respekte sa. Men fòk nou aprann pwofesyonèl chak jou, chak jou, chak jou. Mèsi, yon bravo pou li, silvouplè. Merci.